Sa bèl anpil pou mwen mesye. M santi m fyè kounye a m ap viv men. Monchè m konnen la a m konnen afè bagay Biden nan. Yo fil pou mwen baz. Ki kote yo fil pou a? Yo fil pou mwen bòs mwen, pou may Biden. Ou menm ou pa gen de rèv non, si w wè yo ta fil pou ou, se pou ay plezante ou nan vi. Mwen pa pale radòt la, lè y ap di bagay se, bòs mwen, men sa k pi bon an tande men. Ou pa konnen, miche yo fil mwen, yo rele m. Yo rele m. Yo di fil foul monchè kounye a pandan yo rele m men. Sa vle di pou m ale pou nan èpòt la, m pa konnen mouton machin mwen. Machin nan poko menm deplase nan m gade m gentan nan èpòt la baz. Machin nan poko menm deplase m gentan rive nan èpòt la bòs m cha nan avyon. Kote bwòs ou bwè fini la. Depi m poko respekte m nan pa di sa non. Kòman kòman li derespekte a mesye? Sa vle di nou pa kwè nan sa m di a? Kòman? Sa vle di mesye nou tout kont kont mwen. E la m di w konsa se lenbe osinon plezans ou ta prale a. Bon w ap pale de konsa yon mouton machin, lè w gade ou poko moute machin nan, li rive plezans, li rive nan èpòt. Wi li te rive nan èpòt la bòs. Gen de mesye, gen de kote w kanpe. Gen de kote w kanpe nan mitan nèg. Gen de kaka nèg la di nan mitan w la frè m nan. Se wi joure frè. Se wi joure vre. Plas ou pa la monchè, plas ou pa la menm. Sa vle di mesye nou pa kwè sa. Malfektè kote nou ye? Bon se Men bay nan imigrasyon. Ou pa wè lè m rive bò sa m fin bay Batistè an bò sa m fin tcheke pou mwen. Wouyy Manno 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 mèsi mèsi mèsi. Lè m fin bay Batistè m yo fin tcheke pou mwen bò sa m. Kounye a mwen menm pou may moute avyon. M poko menm moute avyon nan gade m gentan wè m rive Florida baz. An Florid m gentan rive. Anben peyi nou ap evole kounye a nou gen bon peyi kounye a la wi. Ayiti ap evole. Ki kapab di la, sa rele evole? Kòman sa? On peyi k ap evole pou sa? Kòman Ayiti ap evole a? Bon, ou gentan moute, ou moute avyon, ou gentan rive lòt bò a, ou nan peyi a pa evole, san w pa moute, san w pa pase anlè. Kòman Ayiti ap evole a? Jan Ayisyen yo y ap evole? Kòman sa evole a? Mesye, lòt la menm di konsa. Yon sistèm nèg la mete. W ap pale de Ayiti. Ou konn Ayiti byen. Èske nan nou ki la kòm se nou di m n ap pale de Ayiti, èske nou konn Ayiti byen? Ou konn Ayiti pase, ou konn Ayiti. Yon kesyon m poze, èske nou konn Ayiti byen? Sa Ayiti ye, wi nou konn Ayiti. Ou konn Ayiti byen? Wi sa nou konn Ayiti. Èske ou ka di m, lè yo te touye Desalin nan, ki koulè bòt ki te nan pye a Desalin? Ki koulè bòt ki te nan pye Desalin? Wi, ki koulè bòt ki te nan pye a Desalin lè yo te touye Koulè bòt ki, koulè bagay ki te nan pye w la te nan pye Desalin. Pakèt sangwen nou ye, koulè bagay ki te nan pye w la te nan pye Desalin. Koulè bagay ki te nan pye w la te nan pye Desalin. Bay pye wouj la. Nan egzamen m te la. Nou pa nan egzamen, nèg la pale m de Ayiti, m ap pale de bagay ki rive m, pwason mouton, machin, m poko menm rive deplase m, m gentan rive an Florid, nèg la pale m de Ayiti, ki Ayiti? Kisa w bwè? Kisa misye bwè k fè l ap pale? Florida, life la an Florida. Sa te rele mwen. Kali kisa? Kali 12. Misye sot bwè 2 zewo tande. 2 zewo bwè baz. Kòman Kali 12 la? Jodi a nou pran nèt, jodi a kado nou pran nèt. Baz mwen pale, ou mèt sige pale. Wi, nou pran nèt. M pa vle nan kontansyon pa ko. Ban m pale. Wi, ou mèt pale. M pap janm fè sa ankò. Wè, m pap janm fè sa ankò menm. Nan machin nan. Lè m moute machin nan. Lè m moute machin nan. Lè m rive, lè m gade, li rive lakay mwen. Valiz mwen ret nan èpòt la wi. Lè m nan machin nan mete m lakay mwen epi sa m tounen. M tounen apye ankò. M vin pran valiz la. Men, anvan w te deplase, kisa w te bwè? Sa w te bwè? Dlo sikre. Se pa chawony ou te manje. Ou konn manje chawony. Mwen gen respekte yon nèg pa dwe fè. Men sa w te di a sa w mande ou menm. Non monchè, mwen m ap pale verite, ou menm se kaka w ap pale la. Gade, m ap ban nou bagay ki pi bèl la. Wè mesye. Pale kaka la non. Wè mwen menm. Lòt jou mesye, m ale mesye. Lè m rive, lè m ale, m al achte yon kabann, yon fò malèt m t al achte yon kabann. Nan kisa? Yon fò malèt. Mwen ap kanpe la pou nou touye m. Depi nou pa touye m nou lach. Poko, kòman? Nan, kòman yon fò malèt kote yo mete kabann, m achte pi bèl kabann nan ki vann 20 mil pèsòn m achte l pou m mete lakay mwen. Mesye, m pran taksi pou al depoze kabann nan lakay mwen. M poko lè menm rive lakay mwen. Lè m rive mesye, m jwenn yon, gade m jwenn yon mal, yon bourik abiye tou de blan, lè m rive pou m moute.